Hello, hello, hello. Kòman nou ye? Bondye beni nou. God bless you all. Quickly, we're gonna talk about who is your Lord. Nou pral pale jodi a, byen vit, kiyès ki Senyè w? Kiyès ki Senyè w? Alò, le mo Seyè vle di yon moun ki gen otorite sou ou, yon bagay ki gen otorite sou ou ki pi gran pase w. The word Lord supposed to be something that has authority over you, or someone that has authority over your life. Now, who should have authority over your life? What should have authority over your life? Now, we must stick to who. Kesyon ke n ta dwe poze, se ke kiyès ki gen otorite sa sou lavi w? Alò, li ta sipoze yon moun ki te fè w, moun ki kreye w la, moun ki konnen egzakteman kisa w sipoze fè pandan w sou tè sa. It should be someone that know why you were created, who actually created you. That's who should have the authority over you. But let's look at some certain things that we as human beings put as authority over us. Ann gade pou n wè egzakteman ke bagay ke nou menm nou mete, nou pran pou Senyè nou pandan ke nou sou tè sa kòm imen. Ann gade. Vle ou pa, w ap toujou jwenn yon bagay ke w pran kòm Seyè, menm lè ke w pa ta vle rele l Seyè, ou pa panse ke se Seyè ke li ye, men li parèt yon Seyè pou ou menm. Whether you want it or not, there will always be something that takes the lordship over your life. Now, you may not want to call it Lord. You know, you may argue with me and say, "That's not my Lord." But it is. Let's talk about certain things. Money. Money is very important. I mean, if you want to make sure your bills are paid, your car notes, your insurance, your hospital bill, you're going to need money. If you want to go somewhere, buy something, you're gonna need money. But money should not take lordship over you. Ann nou pale de lajan. Lajan se yon bagay ke nou bezwen anpil, ki vrèman enpòtan. Wi, lajan kapab achte, ou konprann, li kapab peye bil, li kapab peye, ou konprann, machin nou ke ou bezwen peye, ou kapab peye asirans ou. Gade, menm lopital, bil lopital ke l kapab peye pou ou menm. So, lajan trè enpòtan, gen de bagay ke ou bezwen, gen de vwayaj ke ou vle fè, se avèk lajan ou bezwen fè l. Men li pa dwe yon seyè pou ou menm. Food. Food is very important. It's important to have good nutritious food. You know, your fruits, your vegetables, all kind of food in order for you to keep your body healthy, to survive. It's important, but you would do anything for food? Do not make food Lord over you. Manje vrèman enpòtan. Li enpòtan pou ke w kapab manje bon manje. Manje ki pou ede w pou w kapab siviv. Ou konprann, fwi, vejetab, tout bagay sa yo vrèman, tout kalite manje ki pou ede kò a. Men, w ap fè nenpòt bagay pou manje? Ebyen, pa kite manje vini kòm yon seyè pou ou menm. Ann nou pale de yon lòt bagay. Bagay ke w posede. Lajan, bijou, yon bagay vrèman ke ki chè de ou menm. Petèt yon moun te ba ou li ke ou vrèman valorize sa ke l ba ou a. Petèt se yon fanmi, petèt ki pase deja. Se yon zanmi ki pase deja te ba ou l. Èske l pran plas Seyè w? What about the things that, you know, you have? Gold, silver, some expensive stuff, you know, things that you keep on your safe. inside your safe? You know, something that somebody gave you, or a family member, a friend, or someone who probably passed away already, but you value the things that this person gave you. What is that thing? Is it Lord over you? An nou di Bondye mèsi pou moun. Ah, kote ke nou te bloke, kote ke te gon pwoblèm ke ou pa t kapab rezoud. Men kounye a, moun sa, li vini l frape pòt kay ou. Li rele w, oubyen l voye yon moun al bò kote w pou l debloke w nan sitiyasyon ke w ye a. Li bon pou respekte moun sa, li bon pou onore moun sa. It is important. Let's talk about those people that God has placed in your life. Those people who at the time that you were in trouble, you did not know what to do. It was a problem that couldn't be resolved. And God sent this person to you. Yes, this person came to you, whether that the person knock on your door, call you, or send someone to help you. This person help you, and you must honor this person, respect this person, pray for them, help them when they have their own problems. Priye. Priye pou moun sa yo, respekte yo, onore yo. Ou bezwen ede yo tou lè ke vrèman ke yo nan pwoblèm pa yo. Ou bezwen fè tout sa ki posib pou kapab ede moun yo. But, men, èske l se Senyè? Èske l pran plas Senyè nan lavi w? But is it that this person has this person took over lordship over you? There are some people in this world that will make sure that whatever they did for you, you get to pay them for the rest of your life. Gen moun nan mond sa, k ap fè si ke kèlkeswa sa yo te fè pou ou a, ou gen pou peye pou sa pou tout rès vi ou. If you let them, si w kite yo. W ap santi ke ou pa ka fè yon sèl pa san yo. Fò w toujou ap leve yo anlè. Fò w toujou bò kote yo. Si yo ta mande w pou fè yon bagay pou yo, ou ta di, ah, m p ap kapab. Bon. There are some people that will make sure that you lift them up. You praise them all the time. That's how you're gonna feel. Like you have to do it. And if that one time that you say you can't do it, they will make you feel the worst. Y ap fè w santi ke ou pa t janm fè anyen pou yo. That's true. Like you've never done anything for them. So now you're stuck. Kounye a ou santi ke ou anbarase. Ou pa ka fè anyen san yo menm. Don't make anyone Lord over you. Don't make anyone Lord over you. Pa kite okenn moun pran plas Senyè nan lavi w. Pa kite okenn moun pran plas Senyè nan lavi w. If God tell you to move without them, you better move. Si Bondye di w kite kote sa san yo menm, ou bezwen kite kote yo a. Kite yo dèyè. Paske se Bondye ki sipoze pran otorite nan lavi w. Se Bondye ki Seyè, kèlkeswa sa Bondye di w fè a, fè l. Whatever the Lord tell you to do, do it. So, sonje sa byen. Li enpòtan pou konnen ke pa gen anyen sou tè a k ap dire pou tout tan. Lajan ke w genyen p ap dire pou tout tan. Manje ke w ap manje, li gen limit li. Bagay ke w posede, lò, lajan, dyaman, tout gen limit li. Everything that you have in this world will not last forever. They all are limited. The money that you have will not last forever. They are limited. The stuff, like the food that you have, you know, the stuff that you have, gold and silver and all that expensive stuff, they are limited. First of all, they cannot give you eternal life. Bagay sa yo p ap kapab ba ou lavi etènèl. Non. So tout sa ki sou tè a, yo gen limit yo. Everything that is in this world has limits. So do not make them, do not make that person your savior. So pa fè ke, pa fè moun sa pran plas Seyè, pa fè tout bagay sa yo ke w genyen an, ke w posede a, ki limite a, kòm pran plas Seyè nan lavi w. If you make your eternal God Lord over your life, you will live eternally in his presence. Si ou fè Bondye Papa w nan syèl la, Bondye ki la pou tout tan, Senyè nan lavi w, ebyen w ap viv yon lavi ki p ap janm fini nan prezans li. So, lafwa se yon bagay ki trè enpòtan. Se yon bagay ki pi enpòtan pase tout bagay. Hope is so important in God. More than anything. Viv pou Bondye. You must live for God. There are people. Gen de bag, there are certain things that at some point may disappoint you. But the Lord God will never disappoint you. Gen de moun, gen de bagay ke petèt nan yon pwen ki kapab desi w, men Bondye p ap jamè desi w. So please, live for him, not for people. So, tanpri, pa viv pou moun, pa viv pou lòt bagay ke Bondye. Hello again. I just want to remind you, if you have not yet subscribed to the channel, please subscribe. And if you like the video that we just shared, please give us a like. Mwen vle fè w sonje ke si ke ou potko abòne sou chanèl la, ou kapab fè sa kounye a. E si ou te renmen videyo ke nou sot poste la, ou kapab fè nou konn sa lè ke ou peze sou bouton ki di like la. Peze sou bouton sa. God bless you. Bondye beni w.